Fon ti flannen avèk Frè Joël. Men bòn nouvèl la. Byenveni o Kap Ayisyen. Jodi la nou ale o Kap Ayisyen, epi nou vire agoch, epi nou monte sou yon wout pou ki ale Labadi, epi koulye la nou rive yon kote ki rele Kòmye Plaj. Kòmye Plaj, pou mwen, se yon sekrè. Se yon kote ki pi bèl, mwen kapab di isi a se yon paradi. Yon bèl plaj ki ale jis anba sou wòch yo, epi nou wè kote lam lanmè yo monte. Pou mwen, se yon paradi ki depase sa. Mwen tèlman kontan ke mwen vini, mwen vini avèk madanm mwen, mwen vini avèk zanmi mwen yo, epi nou vini, e nou pran chanm. Epi lè nou bezwen ale Okap, pou nou vizite Okap, pou nou vizite La Citadelle, nou te vin desann la. Epi se sa nou fè. Nou vini fè konbyen jou bò isit, an Kòmye Plaj, epi w ap wè ke menm tèlman manje a bon, mwen antre nan kizin nan avèk madanm mwen pou nou kapab aprann kijan pou nou kapab fè pwason gwo sèl. Paske pwason gwo sèl isit nan zòn Okap, se yon manje ki pi bon pase tout lòt manje pou mwen. Epi nou manje lanbi, nou manje pwason, nou manje tout sòt de poulè kreyòl avèk tout nou manje kreyòl konn ap manje Okap yo. Men pou mwen, tèlman pwason gwo sèl, se sa nèt. An menm tan tou, nou va al vizite mesye Eddy Lubin, ki yon ekspè nan zòn Okap, ki kapab montre nou tout sa ki, kòmsi, kote Okap soti, istwa Okap yo, an menm tan tou, paske menm semèn pase nou te pale avèk li, nou va pale avèk li ankò semèn sa a, paske mesye bay nou anpil bèl pwen de Okap Ayisyen. Se pou sa jodi la, mwen menm, Frè Joël, isit La Bonne Nouvelle, nou trè kontan pou nou kapab montre nou zòn Okap, men koulye la, nou antre nan Kòmye Plaj pou nou kapab fè yon bèl ti vizit. Ou kapab soti le maten, ou kapab al fè yon ti pwomine, mache anba pye bwa yo, epi w obsève nati bò isi a, epi wè, tande bèl zwazo yo avèk ti van k ap pase. Epi mwen menm mwen fè prèske 5 jou kounye la isit nan Kòmye Plaj, epi trankilite fin satire kò m deja pou ta fè m relaks mwen, tout strès mwen yo fin ale, epi m santi ke m pa vle ale, m pa vle retounen Pòtoprens, paske monchè isi a tèlman bon pou mwen, madanm mwen la ansanm avèk mwen, epi bon, o kou de jounen mwen soti, mwen ale vizite de twa kote, La Citadelle, Okap Ayisyen, zòn sa yo, men isi a, m pa vle ale. Se pou sa, jodi la se samdi, m pa vle retire kò m la ditou, m p ap monte machin, m p ap deplase, m pa bezwen telefòn, m pa bezwen òdinatè, m pa bezwen bagay sa yo. Mwen sèlman bezwen pou m kapab rete la, pou m kapab absòbe trankilite ki isit nan Kòmye Plaj. Pita konsa nou va ale nan kizin nan, nou va aprann kijan pou nou kapab fè pwason gwo sèl, paske yè m te manje yon pwason gwo sèl ki te tèlman bon, mwen menm nan 30 an ke mwen abite isit ann Ayiti, m poko janm manje yon manje konsa ki tèlman pafè. Mwen ap monte nan kizin nan ansanm avèk madanm mwen, epi nou va pase yon ti tan avèk kizinyè, ou menm avèk mwen, pou nou kapab aprann kijan pou nou kapab fè pwason gwo sèl. Se pou sa jodi la, annou antre nan kizin nan pou nou kapab wè sa. Jodi la nou tèlman kontan pou nou kapab isit nan kizin Konbyen Plaj. Nou la depi 4, 5 jou, nou destrese nèt, kòmsi nou te sot Miami, nou antre, epi nou monte machin nan, epi nou vini la, epi tout strès ke nou te genyen avan nou vini, kounye la tout strès sa ale. Strès sa, pou mwen, m gentan panse ke strès sa gentan ale nan lanmè, li ale yon kote m pa konnen, pandan m ap benyen nan lanmè, m ap relax mwen isi sou plaj, isi nan Konbyen, mwen gentan destrese nèt. Epi youn nan pati destrese sa yo, se manje a. Manje isi a, se yon manje ki tèlman bon, se manje ayisyen, epi nou ansanm jodi la, sa, ou se Milou. Wi. Epi ou se chèf kizin isit an Konbyen, epi m apresye sa anpil, paske mwen renmen manje. Epi mwen manje ayisyen, manje ayisyen se yon bagay ki bon pou mwen anpil. Mwen menm mwen renmen mayi moulen avèk aransòl, m renmen tout sòt de manje. Ou konn fè sa tou? Wi. Epi ou fè bon lanbi? Wi. Wi. Epi mwen isit an Okap, yo pa fè manje menm jan avèk tout lòt kote. Gen sòs kreyòl, gen bon jan de sòs. Epi mwen wè gon pwason gwo sèl ki reprezante bò isi a, ki tèlman bon, mwen te vle pou nou te kapab antre nan kizin nan, pou nou te kapab fè yon esperyans, aprann kijan pou nou kapab fè pwason gwo sèl. Men se pa mwen menm ki kizinye lakay mwen. Mwen genyen madanm mwen ki italyen, epi li fè anpil bon manje, li fè fettuccine, li fè cappuccini, li fè tout, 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 tout wini yo nèt. Epi li fon nan bay italyen yo, epi depi se pat madanm mwen ladann, men genyen nan manje ayisyen yo, madanm mwen poko fin aprann. Epi ou te di w ap montre li kijan pou l kapab fè manje pwason gwo sèl sa jodi la. Epi tèlman m grangou, m te tout jounen jodi la, lè nou fini la, gen lè nou pral manje yon ti diri avèk yon ti pwason gwo sèl. Men m ap kite madanm mwen vin pale avèk ou. Sa se madanm mwen. Epi se li k ap vin fè sa. Epi n ap travay. Wi. Mèsi. Mèsi. Bonjou, Milou. Bonjou, Milou. Bonjou, madam. Ou pran pwason, e kaye li. Apre. Epi ki kalite pwason li ye? Sa se kapitèn. Aha, li joli. Wi, se trè bèl. Apre, ou pran di sitwon. Aha. Epi se tranpe w ap tranpe nan sòs la, wi? Wi. Ok. Ti mèt sèl. Sèl sa ye? Sèl. Gwo sèl. Sa se gwo sèl? Wi. Wi, ok. Apre, ti kou. Piman. Piman. Aha. Oh. Sa fè li yon ti jan pike. Wi. Aha, m renmen sa. Un peu d'huile. Epi sa se sòs pou tranpe pwason an. Aha. Konbyen tan ou kite tranpe l? Bon, pa 5 minit. Sèlman? Wi. Ok. Epi ou mete l anndan? Apre. Ok. Mete l la. Ou tranpe tout anndan, a lenteryè. Sa ba li yon bon gou. Wi. Yeah. Sa bon. Pran un peu de thym. Epi sa se ten? Wi, ten. Wi, ok. Que tu mets à l'intérieur. Epi 5 minit sèlman. 5 minit, wi. Ok. Se deja prè. Apre. Epi ou met tout sa nan kaswòl avèk sòs la, wi. Ti kou. Siv. Epi sa sa ye? Siv. Siv, ok. Mèsi. E men, un peu dlo. Un ti dlo. Oh, sa se anpil dlo. Wi. Paske l ap bouyi nan L ap bouyi, ok. Wi. Ok. Apre, mets sur le feu. Konbyen tan pou kuit li? 10 minit. 10 minit? Wi. Epi ou vire pwason nan dlo a? Wi. Ou bay 5 minit chak bout? Wi, 5 minit de chak kote. Epi ou kouvri l? Wi. Ok. Ok, Milou, fòk m konprann. Nou te pran yon pwason wouj, ok, li byen netwaye, epi ou te tranpe li nan sèl, gwo sèl, wi. Vinèg, sitwon, sitwon, piman, piman, ten. E ten. Apre, nou travèse l nan pwalon. Ok. Epi nou mete l sou dife. Wi. 5 minit de chak kote. Ok. Avèk kouvè sou li. Wi, kouvè. Ok, pou kwit pwason an. Wi. Ok. Epi kounye a. Nou pran echalòt. Aha. Gade bèl chalòt. Si ou vle bokou d'echalòt, ou mèt bokou echalòt. Wi, li ba li yon pi bon gou. Wi. Plis chalòt ba l pi bon gou, wi. Wi, se la. Apre, ou vle ji sitwon. Ok, ankò. Avèk sa, sa ye? Sèl, sèl. Gwo sèl. Wi, pou plis sa vin woz. Wi. Apre. Yon ti bè. Yon ti bè. Se vrèman bè. Wi, vrèman bè. Li pa Marianne. E sa se ten. Ankò, ok. Konsa, ou mete dan le pwalon. Apre, ou mete sou feu. Sou dife a? Sou dife. Pou bouyi nan dlo pwason. Non, ou mete l apa nan pwalon an, epi ou kite l bè a fonn, echalòt la pran koulè. Wi. Sa devyen vin woz. Ok. Apre, li fin pran koulè, ou pran dlo pwason bouyi a, ou travèse l, valè sa w bezwen. Wi, wi. Si w bezwen anpil sòs, ou mete anpil sòs. Ok. Apre, ou travèse l nan echalòt la, epi ou mete pwason an, epi se prè. Ok. Se fini. Ok. E farin, nou pa met yon ti farin ladan? Wi, ou met yon ti farin. Apre pwason fin kwit, on delye. Wi. Konsa. Pou ba li yon ti epèsi. Pi près. Wi, ok. Ok. E pou mete, pwason fin bouyi, e pou delye l ladan. Ok. Apre sa, ou fin fè echalòt la. Wi. Nan pwalon, fin fè l pran koulè, apre ou travèse pwason ladan l, epi mete valè sòs ou bezwen. Oh, mèsi. Se fini. Mèsi. Apre, prezante avèk yanm, bannann e diri blan. Ok, Milo, ou ap montre mwen. Kòman nou prezante l. Mèsi. Kounye a m grangou. Se prèske lè pou manje, m prè. Wi, se prè. Gade sa. Aha. Epi sa se sòs ki gen ti farin ladan, pwason, dlo pwason, ten, gwo sèl, chalòt. Oh, gade kijan sa bèl. Ah. Epi kounye a ap mete legim sou li. Wi, bannann. Bannann avèk ki lòt bagay? Yanm, epi diri. Yes. Mezanmi, mwen sa se vre pwason gwo sèl la. Sa vle di sa se yon pwason fre ki fèk sot nan lanmè. Fèk sot nan lanmè. Epi yo sot nan lanmè, yo vin ba ou li. Epi koulye la, ou gentan fè sòs, ou gentan fè, ben m wè chalòt k ap benyen ladan, mezanmi. Bannann, epi monchè, epi koulye la, nou pral manje. Wi. Epi li pa kapab vin pi bon ke bagay sa, non, paske sa se yon manje ayisyen. Wi. Sa pa bagay. Trè bon. Ebyen, mèsi bokou, wi, Milo. Dakò. À la prochaine. Dakò. Ok, mèsi bokou. Nou gen avèk nou jodi la, Mesye Eddy Lubin. Mesye Lubin, comment ça va? Ça va. Nou kontan wè w. Epi nou mande pou kapab pale nou, paske mwen wè kote nou ye la, nou gen yon fondasyon. Pale nou de fondasyon, ki bi fondasyon an, kisa nou menm ki priye, kijan pou nou priye pou ou, nou menm ki gen, si gen moun ki vle patisipe, kijan pou yo patisipe, paske mwen wè travay ke w ap fè, se yon travay pou rebati Ayiti. Epi, m ta renmen tande sa. Anfèt, nou gen yon enstiti, n ap travay nan yon enstiti ki rele Institut de Sauvegarde du Patrimoine National, ISPAN, ISPAN. Se yon enstiti deta ki li menm ki la pou fè envantè sovgad e travay de restorasyon de patrimwàn, patrimwàn bati. E nou menm nou plis konsène pa patrimwàn materyèl bati, sitou moniman istorik bati. Paske nou pa dirèkteman konsène pa yon lòt pati de patrimwàn, patrimwàn imateryèl, ni literati, de bagay konsa, mizik, pa nou menm. E donk travay sa a, se pa egzanp, ISPAN te al, te pandan dèzane travay nan restorasyon Sitadèl. E nou fè de envantè de patrimwàn bati a sou tout teritwa a. E donk se sa ki travay ISPAN prensipalman. Bon, kounye a la, sa k ta enteresan, se ke gen de difikilte ke Leta ayisyen genyen pa rapò a o nivo resous. Pou fè yon travay konsa, se yon travay d'envergure ki mande, pa egzanp, fò ke patrimwàn nan ta anndan yon plan d'amenajman tout teritwa, sètadi ke fò patrimwàn nan pa ta yon bagay an paran pov. Se yon lè konsa, gen yon lajan pou patrimwàn, fò l ta anndan yon plan, yon koyerans global. E paske Ayiti se yon peyi ki ekstrèmeman rich an tèm de patrimwàn. Nou gen de sit prekolonbyen, pa egzanp, peryòd endyèn, sou tout teritwa. Ayiti vyèj. Si n ta tonbe fè fouy e mizanvalè, pa egzanp, la a, tou pre Okap la, genyen yon sit ki rele, non sèlman Puerto Real, ki se youn nan 15 premyè vil ewopeyèn di Nouvo Monn. La a, Limonad, a kèlke minit di Kap, nou genyen kapital, m t ap pale talè a, de Kasika Maryen an, Gwakanagarik la, ki se youn nan pi gwo vilaj de Tayino klasik de tout Karayib la, ki la a. Donk, nou gen yon posiblite, gen yon pak akeyolojik ki gen yon anvègi mondyal, ameriken sètènman, la, Limonad. Plis nou genyen, anfèt, nò Dayiti a se yon sèn istorik ki gen yon koyerans ekstraòdinè. Nou gen nan tout plenn nò a de vestij de plantasyon kolonyal yo, sikreri, endigotri, kafetri nan tout nò a. E gen yon pwojè d'ekomize ki ta lye, ki ta gen yon sikwi ki lye diferan plantasyon epi gen de demonstrasyon ladan evolisyon atravè le tan. Men pratikman kounye la, ki pratikman, kisa ki nan vizyon, sa vle di nan 12 mwa k ap vini yo, kisa ou ta renmen fèt, kisa kapab fèt pou kapab kòmanse akonpli sa ke w ta renmen wè? Bon, prensipalman, pa egzanp, yonn nan pati, m t ap vini sou sa, Okap Ayisyen ki se yon vil ki klase patrimwàn nasyonal, ki li menm gen sètèn difikilte, sa m ta renmen efektivman se ke gen yon chema direktè ki etidye pou vil la, m ta renmen yon miz an aplikasyon de chema direktè sa, sètadi pou sovgade centre vil istorik la ki se yon trezò an tèm de achitekti ki vrèman an peril dan yon sèten sans, paske gon presyon demografik trè fò sou li, e yon pwogram de sovgad de patrimwàn sa a, pa egzanp nou menm nan ka pa nou, nou prensipalman konsène pa sovgad centre vil istorik la. Vil la nan globalite li, se pa nou, men kwake nou oblije teni kont de patrimwàn sa a, men sovgad sant lan avèk achitekti li a, sa se ta va yon priyorite pou ISPAN, se te fè de fich espesyalize e pèsonalize pou popilasyon an, fè moun yo fè yon priz de konsyans, yon kanpay de sansibilizasyon pou popilasyon an apwopriye de patrimwàn sa e sovgade li, kankou pa egzanp nou wè sa kankou New Orleans oubyen Santo Domingo ou San Juan ke yo sovgade centre vil yo, mwen m panse ke sa se yon potansyalite absoliman enpòtan e ki t ap fè yon apò o nivo ekonomik pou popilasyon an, mwen m panse ki pou avni, ki sa, pou mwen sa se yon bagay fondamantal, miz an aplikasyon de chema direktè e sovgad sant lan, sant istorik la, pou mwen sa se yon bagay fondamantal kounye a la. Paske tout richès ki genyen nan nò a, si nou pèdi centre vil Okap la, si Okap la tounen yon vil ki gen anpil anachi, nou ka mete rès patrimwàn nan, menm si l pa an peril, men ap gen mwens atrè pou vizite l dan la mezi ke vil ki prensip, vil metwopòl la, ki Okap, ki vil dakèy la, pa t ap yon vil ke, ki pa t ap enteresan pou vizite. E an menm tan, se yon, an tèm de memwa, an tèm de memwa, an tèm dasiz egzistansyèl pou popilasyon an, memwa pou nasyon an, nou pa gen okenn enterè pèdi centre vil istorik sa avèk richès patrimwàn ke l genyen ladan li. Mwen, m panse sa se yon bagay priyoritè. E erezman, mwen wè ke pwochen administrasyon k ap vin ann Ayiti a di ke li enterese a bay Okap priyorite nan sovgad sa a. E la, mwen, m santi ke se yon bagay ki te trè enteresan pou mwen. Ebyen, nou va priye Bondye pou bagay sa yo kapab fèt. Paske mwen menm, kòm Ameriken, mwen te vin la kòm misyonè nan 1975 pou la premyè fwa, epi men premye ane ke m te vini, kòm mwen te di w yè, mwen dòmi nan otèl Citadelle, m peye 10 goud, 10 goud pa swaye, avèk demen maten m leve m jwenn manje. Men pwoblèm nan la pou Ayiti kounye la, mwen wè Ayiti pa egzakteman menm jan ke l te ye avan. Men mwen pa pèdi espwa. Mwen kwè ke Bondye gon plan pou Ayiti. Bon, anplis de sa, mwen m panse ke se Ayisyen yo ki pou travay tou, pou sòti peyi yo nan kondisyon ke l ye a. E Bondye sètènman, men Ayisyen yo tou. Wi, Ayisyen yo tou, sètènman. Nou pa give up. Dakò. Sa vle di nou gen espwa, gon bagay ki kapab fèt. Pou peyi a. Se pa yon peyi ki pèdi. Non, jamè. Non, jamè. M pa kwè Ayisyen yo panse sa. Se pa yon peyi ki pèdi. Non, wi. Se yon peyi kounye la nou kòmanse, si nou travay ansanm, nou ka fè l. Absoliman, dakò. Mesye Lubin, mèsi bokou. Dakò. Ok. A byento. A byento. Kounye a, ann koute yon ti konsèy pou lavi. Mwen wè nan Ebre chapitre 11, nan kòmanse nan vèsè premye, kote li pale de lafwa. Lafwa se yon bagay ki gen plis valè pase tout bagay. Pa gen anyen ki gen plis valè pase lè nou gen lafwa an Dye. E jodi la, ou menm ki gen pwoblèm nan lavi w, pa di m ou pa genyen, paske nou tout genyen. Chak jou gon kriz, menm si se yon mini kriz, menm si se yon gran kriz. Nou toujou gen kriz, nou toujou gen sitiyasyon, nou toujou gen pwoblèm ki bezwen rezoud. Epi jodi la, si ke w mete konfyans ou an Bondye, pwoblèm sa yo kapab rezoud. Nou konnen Bondye pa konn bay manti, nou konnen tout pawòl li se laverite. Epi menm granmoun lontan yo ki te mete konfyans yo an Bondye, yo te toujou jwenn rezilta alakòz de lafwa ke yo te genyen. Menm Labib di nan vèsè 2 nan Ebre chapitre 11 ke lè yo te mete konfyans yo nan Bondye, Bondye te dakò avèk yo. Tout sa, sa vle di, tout, sa vle di tout sa yo te kwè ladan l, yo te konn jwenn li. Li te met yon moun ki gen bèl edikasyon, ou te gen dwa pale bon franse, ou te gen dwa pale bon angle, ou te gen dwa gen anpil, anpil konesans. Men si ke w pa gen lafwa an Dye, ou make. Paske se lafwa an Bondye vivan nou ki fè nou kapab jwenn rezilta nan sitiyasyon nou, nan pwoblèm nou, nan kriz ke nou konn genyen toulèjou. Kriz sa yo kapab rezoud avèk lafwa pa lapriyè. Nou kapab priye Bondye pou Bondye kapab retire pwoblèm sa devan nou si nou gen lafwa. Sa nou pa ka wè avèk pwòp zye nou, Bondye ap fè nou wè avèk zye espirityèl nou, avèk lafwa, avan ke nou priye, avan nou fin priye, Bondye ap fè nou wè egzakteman rezilta ke nou pral jwenn. Se sa ki rele lafwa. De la demeure que tu.